nan pwoblèm la. Pare? Hey, kote w ye la ka? Hey, kote w ye? Oh oh. Ebyen, fini ale. Gad yon tenten mesye. Sa w sere fè anba kabann nan la? M te poze m la, bon, jan m te wè nèg la ap vin nan wout la la, e jan m te tande l ap pale la, si m te kite l jwenn mwen, m te ka mele wi. Men jan w frekan w ap sere pou Filibè? Oh. An, ti aksyon sa n fè a, on ti aksyon piti l ye? An. Yon sèl bagay mwen m di w konsa, met may, m gen pou m al kote dam nan pou m al pot lajan an ba li, ou tande? Met may! Anben wi, ou wè dam ajans lan, li pa menm ba nou tout lajan. Li pran pi fò lajan an, li ba nou ti tye monnen k pa menm bay pou menm achte yon bon tikè, kilè pou l ta bay pou achte yon tikè ankè? Wi. Ou di m met may. M ap met may mwen jan m kapab. Ki jan w ap met may la? Oh, oh. E pa ou ki di m met may? Non, mwen m di w met may la, se pou chache, si w gen moun, mande, prete, m pa konnen. Men w wè fi ajans lan sa l fè, l koupe bouda nou, li pran tout pi fò lajan. Epi Filibè menm vin la byen rèd, ou wè sa Filibè manke fè nou? Fè m? Depi w ap fè mal, fò w mal tou wi. Ah, e mal n ap fè la? Sa n fè a e pa yon bon bagay li ye. Wi, men l pa yon bon bagay tou pa wè, enben e pa nou k pran lajan an, e pa ajans lan k pran pi fò lajan? Bon, w wè jan m di w la? Men wi, tande non, m pral kot dam nan, w sonje dam ou te achte manje nan men nou pa t janm peye a? E pou nou te manje l te ye. E pou nou te manje non, paske lè w al achte bann grenn paligrit ou yo nan men moun yo, m pa konn al ansanm avè w. Ou pa manje l lè m vin avè l la? Ah, ou konn mache, ou konn. Men ale non, ou pa nan pale anpil, ale, ale. Ou konnen jis ki bò m pral ale, se byen beni do. M prale, m pap tèlman rete. Ale, ale, m ap ret la pou m met may mwen menm. Wi, ki bò w pral met may ou anndan kay la? Ale, Epi sa k pi rèd la ou parese, se bagay sa m rayi ansanm avè w la. Lè w konn met may anndan kay, ki may ou pral mete? Ou wè Sendomeng gon bagay ladan l? Wi, men pou men ou ta jwenn yon 2 jou kontriksyon ou te ka fè, ou te ka bat mèt. E sa w pa fè, se pa jènjan w ye, w ap pran pòz jènjan w. E sa konstriksyon. Yo dwe konstriksyon, ok? Ah, e vre! Wi. Entonse mwen menm se espanyòl m ap pale, pa kreyòl m ap pale mwen menm. Ok? Men ale non, ale, ale. Mwen m ap ret la pou m met may mwen, ok? Ale. Poukisa w pa al avè m? Mwen t ale. Oh, oh. Ou pa ka al avè m? Nou toulède a pa ka fè menm kote. Gen fi ta te gen bon nan kòlèt la, l t ap chivoke w la. Fò w ta wont vre wi. Mwen menm si se mwen menm la, t ap fòkè wi. Oh, bon, e dwe n dwe, ou te ka fè bri sanwont pou ta sanwont. Enben ok. Ban m pran valiz mwen, pran bous mwen, mwen m ale. Kote nwa? Nwa pou pran. Pou mwen. M pati a bous. Kòb la ladan. M pati a bous. Men, m al met bous la la pou mwen. Ok, ale vit. Ou konnen fanm ayisyèn renmen sere lajan nan tete, m sere pa m nan nan tete papa. Nan soutyen. Pou vòlè. M ale. Al met mayo nan. Yon ti lanmou ta ban mwen, ale. Ou tèlman ap fè bon bagay, ou merite afeksyon vre. Ah, wè m ap fè bon bagay, ou kontan. Wi, bon kalòt, ou merite l vre. Chè, mwen lè m gade w e kè m ki fè m mal pou ou wi. Poukisa? Se jan m wè w la. Se sa ou ta di. Kè m fè m mal anpil pou ou wi. Sa ou ta di. Toujou nan kouche la. M ale m vin la m pot manje. Ou nèg pa poze m kesyon m pa nan travay. Wè, poutèt sa w di m nan tonnè boule m sa m ta fout yon sèl souflèt. Pase kisa w ye, yon fanm ou ye ou yon gason ou ye? Kilè w te frajil konsa pitit? Han, ou pa egal. Anben ale non dam nan ap tann ou, si l te ka, si w te ka rive l te fou men nan kòlèt ou tou. Lajan nan m pral pot ba li la. Bon ou ret la ou, sa k pou di si l pap tann ou depi dat sa. Kite m ele m l ap tann m tache kredi nan men l, li konn wè figi m parèt devan figi l. Monte manje ou pa konn achte kredi, monte manje. Wi. Men m ale mwen papa. Vòlè. Vòlè mwen menm. Gade l. Gade eta nèg la mesye oo. Tenten mesye nan tè Sendomeng nan ki m pran la. De kaka mesye. Oh, sa k pase? Fon ti kanpe. Pale pou sa. Paske depi mwa pase, m wè w gon mòd nan mezon pa m nan, alò m p ap kapab. Ki mezon, mezon pa w la? M p ap kapab! Ki mezon, mezon pa w la? W ap sòti, m p ap kapab. Oh. Paske vagabon kòm ou ye, e nan lari sèlman, w nan lari sèlman w fonksyone, m pa konn sa w ap regle. Ou wè eta w? Ou wè jan w ye la? Men kòman m ye? Ou wè jan w ye la? Kòman m ye la? Ou p ap kapab. Soti nan ti tèt kay la mwen silvouplè. Pran mwen. Soti nan ti tèt kay pa w la? Deyò. Enben, sèl sa w ap oblije kite m fè, M gen bagay mwen anndan, m bezwen pran. Ki jan de bagay? Ou ka pa konnen. Ki jan de bagay? Kisa w ap regle ki serye? Ki jan de bagay ou genyen? M pa janm konn antre nan anyen. Ou ka pa konnen. Bon, men, mwen m kòmanse. E sa pou ye, sa w t ap regle? M kòmanse ka di w mèsi, demwazèl. Eskize pou m al pran bagay mwen ki anndan kay la. Ey, fon ti bak mesye. Deyò. Abe, pyès mwen yo nan sa? Pyès mwen yo nan sa? Ki pyès? Ah, bon. Ki pyès? M gen pyès mwen ki anndan kay la. M bezwen al pran yo demwazèl, eskize pou m pran. Paske m pa konn sa m gen avè w. M tande depi semèn pase. On moun tankou w, on moun tankou w pa ka gen fanm. Ah bon? On moun tankou w pa ka gen fanm. Ou pa merite fanm. Vagabon tankou w nan lari pou w rete. Men, pou sa m konnen m fè pou ou? Ou p ap leve lou, ou p ap leve lejè, kisa w fè? Ah wè. Kisa m fè pou ou? Depi a ki laj m pran w? Ki laj? Kiyès ki mete w kote w ye a? Nou Sendomeng la kounye a e mwen pou di mèsi wi kiyès ki mete w la? Tout gason fè sa yo pou fi. Anben. Demwazèl mwen m eskize m pral pran afè m anndan pase mwen m gen afè m anndan m bezwen pyès mwen, dokiman m, tout afè m la, paspò mwen, tikè davyon mwen tout bagay. Avyon menm? Anben w ap konnen. E pa m pou ye kote w ba tikè avyon an? Anben eskize m pral pran afè m pase mwen m pa ret anyen la ankò. Petèt ou te ka wè m ap vwayaje, ou te ka poze m kesyon depi avan epi nou mare la ou pa janm di m kisa k pase, kisa k pase. Bon, m byen kontan nan semèn sa la, e sèl semèn sa m t ap fè nan ti tèt kay wa jodi a, m ap fin fè l, sinon m p ap fin fè l. M al fè l kay yon zanmi, apre sa m pran avyon m al Brezil. W ap pati cheri. Oh, w ap pati. Ay, ay, demwazèl, mèsi, mèsi. Humm mezanmi bon lèm rive la pou m antre Brezil lajan m poko ka fin kont. Madanm nan chita nan kòm la se may pou m mete. E l konnen Sendomeng moun pa prete moun lajan. Bon l di m met may m ap defann mwen jan m kapab paske televizyon sa m ka fè yon 600 dola ameriken ladan l. Laptop sa m ap wè m ka bay li pou yon 200 dola. Gwadawoupa sa menm m ap bay li pou yon 50. Li di m pou m met may, e konsa pou m met may. Ban m kòmanse pran sa tou paske dam nan te di m konsa li bezwen yon laptop, ban m soti ansanm ak sa. Mesye gad kilè l ye la 6 è l fè la epi m di m pral jis bienvenido lè sa m pa pral bienvenido non m ap rete m ap rele dam nan demen si Dye vle m al kote l pito pase l ap pi bon la pi bonè m al kote l demen si Dye vle pito pase l ta la pou m al jis bienvenido a lè sa mezanmi ah. Karens sa tèlman bay pwoblèm se fè bay pwoblèm bò isi bay pwoblèm lòt bò fòm rive yon fi jis bienvenido la pou m al jis bienvenido m sot travay tou bouke epi anyen l pap fè lakay la diantre mwen m pa konn kòman moun kòman m fè aguanta yon nèg konsa mwen menm ban m tounen lakay la. Mèsi. Oh jis on blag. Mèsi, mèsi, mèsi. E jis on blag, oh jis on blag. Non, non, non. Jan ke m ap Ah, jan m ap viv ansanm avè w la la, kòmsi w pral Brezil ou pa janm di m sa. Ah, oh. Se t on sipriz. Se t on sipriz menm. Paske si kounye a ou wè m achte rad nèf, ou wè m achte malèt mwen, ou gen dwa pran tout vye rad yo, men gade. Men si vwazinay ap gade la kounye a, kiyès l ap di? L ap di yo pa ka vin la. On semèn m rete la. Ban m al pran yon pyès mwen pou anndan kay la pou m kite kay la. Paske ou stipid twòp. Ba yo anpil. Awa on nèg pou lap pati. Mesye, gade kòman m mete manke met nèg la deyò, epi nèg la ta pral Brezil m pa konnen m manke pèdi malèt la wi. Tèt chaje. Depi ou te sou deyò, epi deyò tap mete m, deyò m prale. Non, bon, ou te gentan mete m deyò deja. Ou pa konn jwe menm, ou pa konn jwe? Sa pa jwèt. Si e pa ou konnen m te ye, ou tap tann mwen vini. Ou tap tann mwen vini pou w pale avè m. Kote w pral a laptop sa nan mwen nan? M pral fè yon bras la. Oh oh, ou pral fè yon bras, sa kisa ou pral fè bras la? Oh, e kò w te di m pou m met may? M di w pou w met may, konsa m di pou w met may la? Kòman? An pou pran grenn bagay, kote w pral a laptop la? Ladann gen de lè m antre sou YouTube pou m gad ti videyo m ou pral vann li, ou pral fè kisa? Ou pral fè bras? Èske w konn Sendomeng gen bagay, èske ou konn moun prete moun lajan Sendomeng? Ou te di m met may mwen. E konsa m di pou met may la? Men lè w fini tou lè m rive Brezil, m ap voye kòb ba w pou reachte l. Karen, ou gon yon stil ti gele, fon ti pwoche pi dèyè. Kòman? E sa m di, lè m di w met may la, e sa m di w, e sa m di w m gen anndan pou vann? Men poukisa? Oh oh! Si nou jennen, e pa sa nou genyen pou nou vann? Ah si nou jennen nan kisa? Mwen, lè m di w met may la, mwen di w konsa, rele manman w, rele fanmi w yo genyen an pou yo ka ede w. Men se pa pou pran ti grenn bagay nou gen anndan pou vann yo. Men fò m gen yon avans avan. An non, talè, ban m di w pawòl. Kounye a la, lè w fin vann laptop, ou pral vann televizyon, ou pral vann òdinatè, kisa w pral vann ankò? Ou pral vann kabann, mwen m p ap kite m dòmi. Men nou te ka vann pifò bagay wi. Wi, pou fè kisa? Lè m rive depi m ap travay m p ap kite w. Ban m di w pawòl. Fè w ti met laptop la la. Oh! Nou ti gade konsa, chita. Chita pou m di w, pou m esplike w. Si se konsa m di pou w met may la. May mwen di w pou w mete a. A men chita tou non. M p ap chita. Oh. Ok, m chita. Pase gen de bagay m ap di ansanm avè w fò m chita. Wi. Men w pa ka pou eta sa, Kayen. Lè m di w pou w met may la, se pa laptop mwen di pou w vann, se pa televizyon m di pou w vann, se pa anyen m di pou w vann, se pou w rele fanmi w yo, pou w ka mande yo lajan, se pou sa pou w fè, se pa lajan, se pa afè m pou pran pou w vann. Ebyen, pou m rele yo, fò m gen yon bagay nan men m deja wi. Ou konprann? Ah, fò m gen yon bagay nan men w? Wi, fò m gen yon bagay nan men m deja. Bon, m pa genyen ditou m pral rele yo. Fò m gade konbyen m genyen pou m ka di yo men konbyen m manke. Wi, men lè w rive Brezil la, fanmi w yo w ap tou bliye yo? Kòman m ap tou bliye yo a? Wi, w ap tou bliye yo, ou p ap janm voye anyen ba yo? M ap voye. Ah, mwen m gen yon bagay m pral fè. Kòm ou te met nimewo manman w nan sou telefòn mwen, m pral fè w rele manman w kounye a la. Rele l. Wi, m pral fè w rele manman w kounye a la. Pase ti gele w ye. E afè m ou vin pran pou vann. Men w mechan. Men w mechan. M pral rele l pou ou. Mwen. Men fè vit non. An men tann mwen non, sa w gen la a? Wi, men pou te gentan kouri pou te pran laptop pou t al vann, ou te gentan ap soti. Ou nan, anpi sa k pi rèd la, ou rizyèz. Si w pa t parèt la, ou te pèdi l wi. Wi, mwen te pèdi l, men Bondye toujou. Se Bondye ki fè m tounen wi, paske gen nèg ki pa. Tann mwen, tann mwen. Pran pòz ti gele w ansanm avè m. Mwen m pa nan bagay ti gele sa mwen menm. Ah telefòn long pou l sone. Men l ap sone. Men ni. Alo man kòman w ye la? Wi sa fè lontan nou pa tande wi. Ah m rele w la pou yon bi byen detèmine la wi. Bon ou konnen Sendomeng la pa tèlman gen aktivite pou nèg, bon m te vle lage m Brezil la, e yon ti kòb mwen t ap mande w pou w prete mwen oubyen pou w fè m kado, m pa konnen. Si w ban m 1000 dola l ap bon pou mwen. Kisa? An ou pap jwenn 500 pou ban mwen tou? Bon m pa konnen. Ban m 150 la. Ban m 150 la. En wa di m kilè pou voye l ou gentan konn non, ou gentan konn non m deja wa voye l sou non m dakò? Ok. Sa pou fè 150 non mande a? Anben, m pa gen ditou. Kòm ou te mesye, kilè ou konnen e konb la nou pral fè a 150 dola a? 150 li di wi. Oh oh! 150 li di, 150 li di, 150 riyal ka, rele, kote rele matant ou yo toujou, men, rele yo, m tande 150, sa pou fè 150 riyal la, sa pou fè 150 dola. Mete kòd ou a sou telefòn nan mwen silvouplè. Vye bagay menn. Ou pa, ou menm ou pa janm gen moun pou rele tou? Pou m gen moun pou m rele? An lè w al Brezil la e pou mwen w al Brezil la ou pou fanmi w yo? Monchè m pa nan bagay ansanm avè w tande. Kiyès w ap antre anvan? Monchè m pa bezwen konnen kiyès w ap antre anvan, kiyès ou p ap antre anvan, men nimewo matant ou men, men, pale avè l. Alo matant kòman w ye la? A wi sa fè lontan. Bon w konnen depi m rele w se yennen m yennen. A m gon deplasman pou m fè nan jou yo la, bon mwen te tcheke ou m pa konnen kòman sa ye pou ou. On 1000 dola ameriken m t ap bezwen prete nan men w wi. Kisa? M tcheke manman m la, li di m konsa, bon, e 150 dola a se l ap jwenn, m ap jwenn nan men l wi. Ah. Menm on 500 m pa jwenn nan men w tou? Bon, m pa konnen. Sa w genyen ou mèt voye ban mwen. Dakò? Dayè ou deja konn non an, wa fè l sou non m epi lè w fè l wa di m sa. Pase m p ap pran tan non pou fè rapid. M di w mèsi davans, dakò? Anben oke, pa gen pwoblèm. Ou rele tout moun. E sèl moun sa ou te genyen, sèl manman w avèk matant ou a? Ou pa gen tonton? M genyen. Ou pa gen kouzin? M genyen. Anben rele tonton w nan. E nimewo a sou telefòn ou an? M pa konn nimewo a. Nimewo a pa sou telefòn mwen an. Mete l. Ban m wè. Kilè w te mete l sou li? Li sou li. Ou pa konn pale ansanm avè l lè m pa la? Wi, m konn pale ansanm avè l, men gen yon ti moman m pa konn pale avè l. Tonton, tonton. Men. Ah, men ok. Men, ap vin di bagay. Men rele. Alo tonton kòman w ye la? Ah monchè tonton e pa sèl lè m bezwen m rele w. Bon ou konnen nou pa gen tan tou. Tande non, on deplasman m genyen pou m fè la, m t ap bezwen patisipasyon w nan men w wi. A sa w jwenn ou mèt ban mwen. Kisa tonton 60 dola ase? Hee! Anben kilè w ap voye l pou mwen la? Anyen pa gen pwoblèm. Non an lanmen w deja, m di w mèsi davans dakò? Men oke. Hein, ou tap tann mwen vini pou pale avèm. Vin nou chita pou nou pale. Wap pale bagay, se si se la se lòt bò. Mwen menm sou deyò menm, m deyò m deyò nèt. Chita, chita pou nou pale. E mwen k met kòm nan tout bagay sa yo. E mwen k ka met kòm nan tout bagay sa yo. Fanm e pa bagay pou fè byen avèl. Sak pase apa w te gentan gen katab tout bagay sa yo. E mwen menm pyès mwen tap regle la, ajans mwen, tout bagay mwen regle la, kounya e sèl avyon m rete m pran la, yon semèn. Konsa tou ou te ka jire pyès yo tou. Ou pa yon moun kòrèk non. Kòman? Ou pa te ka konsa. Pou wap viv avèm nan yon kay, pou wap pral Brezil. E lèm fè tantativ pou m mete w deyò a e lè sa m konn sa? Men tou, fò w konnen, m te ka fè w sekrè, yon sipriz pou m te ka di w cheri jodi a la, ann ale pou al mennen m èpòt, kounye a w t ap di èpòt cheri? Kounye a, m te ka fè lòt bagay toujou. Sa k pase? Men se mwen k madanm ou, si w ap pati, m panse mwen k pou ta konn kisa fè w, pou m ranje malèt ou, pou m voye w ale nòmalman. Men pou ki rezon ou pa t tann mwen vini pou te di cheri bon sa k pase, m wè w ap achte yon grenn rad tanzantan bagay, sesi sa sesi bon. M t ap pale avè w. On ti tèt kòb m gen nan men m. On ti tèt kòb m gen nan men m. Fò w konnen w gen, w ap manje l nan men m. W ap di m fanmi w gen pwoblèm Ayiti, sesi sela, se lòt bò, w ap pran l nan men m pou voye lòt bò. M fè, wè, m fè paspò an premye, m sesi, m fè sela. E 5000 dola ameriken wi, on ajans pran nan men m pou on biyè la. Tout kòb sa w te gentan gen la? A ben wi, si m te kite w konnen l, ou t ap pran l pou al achte, pou al achte, pou al achte bèf andeyò, bay fanmi w. Wi m pral nan boudal kounya la. L manke fè figi bèf vin banm mete m nan pwoblèm la. Alo Cruz chéri kòman w ye? Ah pa di sa, kòman pou m pa di w chéri a? Bon e pa kouzin mwen w ye deja? E kòmsi w te konnen yon bagay m te bezwen nan men w. Bon ou konnen, sa fè plizyè ètan la nèg Sendomeng nou pap fè anyen, bon m te vle lage kò m yon lòt kote. Jis m tcheke manman m, m tcheke tonton, yo chak la di y ap ban m yon bagay. Bon se ou menm ap An An e pa gen pwoblèm kouz, 50 dola ap bon mwen. Mèsi davans tande. Dakò, n a pale. Mèsi. Men non. Mwen 210 plis 50 sa bay 260. Ou pa m kwè w te gon di w te konsa w te gon ti on ti on ti fiyòl. Alò menm ti fiyèl la pou m al rele tou e mwen pou ta ba li. Wi fò w rele l oh oh. Bon jan fiyòl sa jan w di konsa li renmen w anpil sa e lòt bò yo ye ou menm se Sendomeng nou ye. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Met nimewo l, met nimewo l. M pa konn nimewo l. Met nimewo l. Rele ti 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 ti. Rele ti fiyòl ou a. Alo fiyèl kòman w ye? Ah nou la pitit mwen nou la. Ah men ou konnen move lavi k ap bat nou. Ebyen m rele w la fiyèl mwen bon. Parenn ou ap fon sòti bon l te bezwen yon ti patisipasyon lanmou bon m pa konn kòman kò w ye. Ah ok ok ok. Ah men. Ok Ebyen mwen gen poum sòti la a m pral brezil bon m tcheke tout moun yo m te di e sèl ou menm fòm tcheke bon ou konnen nou alèz anpil ou son fiyèl kem renmen anpil. Ah ben wap banm yon ti patisipasyon fiyèl. M kòm wont mande w wi sa w gen ou mèt ban mwen. Oh mèsi fiyèl 30 dola. Mèsi fiyèl. Ebyen pa gen pwoblèm. Ok mèsi davans dakò Men m fini. Ou fèm pran desepsyon sa wi 30 dola ti fiyèl mwen pou mwen k pou ta ba li 30 dola epi wap fèm mande yon timoun enposib machè. Men telefòn nan wi sè a. Wi ou fin rele ti kouzin e ti. Ti fiyèl mwen. Ti fiyòl ou? Wi. Kounya la ou konn kiyès ou pral rele? M sonje ti fiyòl ou a te gen yon frè. Kounya ou pral rele frè l la pou mande l. Sè, fè m tounen yon mandyan wi. An men wi. An, m pito fè w tounen yon mandyan ke w pran tout sa m gen nan kay la pou vann yo. Pou visye. Tèlman nou renmen vann. Ban m rele. Yo wè figi w lè w ap mande a. Se nan telefòn ou pale avè yo wi, se pa yo pa figi w non. M ap fè apèl wi. Alo kouzen, sa k ap fèt? Ou anfòm? Ah bon, ou konnen, Nèg poze. Monchè, m rele w la menn, dayè ou konn ba yo deja. M tcheke plizyè moun la, yo tout ap ban m yon ti patisipasyon. Bon, se ou menm m te rete pou m fè yon dènye apèl la. A monchè kouzen, sa w ap di konsa? Atò si moun yo ban, si moun yo ban mwen, si moun yo ban mwen, ou pa bezwen ap repete m pou sa, mèt la, si w te gen, ou gen yon bagay, ou te ka bay kouzen w, ou konnen ou p ap pèdi sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm baz. Pa gen pwoblèm tande. N ap ale. Men, ou wè desepsyon ap fè m pran. E ou ri. W ap fè m pran wont. Sa pa ba w, sa pa anyen. Li wè figi w? Kòman? Gen don. Li wè figi w? Gon lòt moun ankò. Kiyès? An m sot rele. Zanmi w nan. Kisa? Ou jwe zanmi w nan? An m sot rele la, m pran gwosè desepsyon sa ou di m pou m al rele zanmi m? Non, se pa mwen menm non. Chè, alon nan merd tande. Ah, chita la, yo di w oh! Pale anpil wa.